Konprann? De dènye albòm Djakout yo, se Reginald Bastien, Ti Reji avèk Shabba ki jere pwodiksyon djaz la a 70 a 80 pousan. Poukisa n te fè chwa sa? Bon, e tankou Shabba, Shabba pa konn konpoze nan Djakout. Oh! Pouchon, Pouchon, Pouchon. Gwo ba ou di la wi. Reginald pa fò nan fè mizik men misye fò nan ekri. Ou konprann? Pa bliye Reji gen studio. E nan djaz nou li ye, nou fè chwa al travay ka Ti Reji kòm moun ki gen studio. E prezantman tou e Ti Wouj gen studio tou. Ou konprann? Sa vle di se pa vre k ap di w e li e yo pwodui, pa gen bagay konsa. Non, men Shabba di l nan entèvyou tout kote, gen anpil mizik nan Djakout se li ki pwodui yo avèk Ti Reji. Kòm Ayisyen pa konn bagay sa, bon èske moun yo te konnen m te konn konpoze? Ou wè li? Sa vle di m di yo sa kounya, men pa vin bay manti. Shabba pa ka di l konn ekri. Non, tankou m di w. Ou gen dwa achte yon mizik nan men yon moun nan lari, aprè sa w vin di, oh, ay mizik pa m wi, ou peye moun nan. Oh, ok.